Èske ou dakò a opinyon pa m nan? Paske depi l pa site non, depi l pa site non, pa gen moun ki sipoze vin pale, vin joure l. Li di ex, men l pa di kiyès. Opinyon w konte, mèsi. Bon, mwen menm, si m, bon, ok, bon, mwen menm, mwen te avè l, li di ex, m pa gen anyen m di non, li se mennaj mwen l te ye, wi, li di ex, m pa gen pwoblèm avèk sa. Epi li pa nonmen non m. Ok, Se mennaj mwen l te ye tou, wi, li di ex, sa pa. Abòne avèk chanèl Minerve Actualité pou ou ka konnen tout koze ki ap dewoule sou entènèt la. Nova? Wi, alo. Kòman w ye la? Nou anfòm wi la, e ou menm, kòman w ye? Mwen la, m rele w sou yon lòt nimewo jodi a, but ou konn vwa moun sa pa bezwen site non m. Pa gen pwoblèm, ou mèt pale. M rele pou m ka klarifye sa ti dam nan di an, sa Betty di an. M pa konn ti dam nan, but Jameson se yon visye li ye vrèman. M rele pou m sètifye ke li visye. Paske m sonje an 2016, So Jameson te fè yon Facebook, wi, wi, Jameson aka D-Perfect. Pa gen pwoblèm. M sonje an 2016, gason sa te gen yon Facebook, se sa sèlman m t ap mache fè sou li. Se kreye Facebook sou yon lòt non, epi li request medam li wè ki nan Facebook ki aletranje. Se fanm al lòt bò sèlman li pale. Donk li ekri mwen, li mande m zanmi, m zanmi avè l, epi apre kèlke jou l mande m telefòn. Ou sonje lè l te fè mizik Cheri ann ale, cheri ann ale la. Ou sonje mizik sa, pa vre? Bon, m pa vrèman konn swiv li non. Wè, mwen menm mwen te konn swiv li lontan, men lè m vin wè se yon ti visye l ye, m pa ret sou li. Lè misye te sòti mizik sa, epi kounye a m ekri l, m di, o, sa se yon trè bèl mizik wi, mwen renmen mizik la. Li di, o, se pa de kòb mwen depanse pou m fè mizik lan, kounye a mwen dwe, si w te ka voye ti kòb ban mwen bagay. Lè mwen, chak pale w pale avèk Jameson se yon bil li ba ou. Se kòmsi m ta di w pawòl li koute chè. Chak pale w pale avèk li, fò w ba li kòb. Se kòmsi li fè w peye pou w pale avè l, pou w zanmi avè l. M pa bezwen di w pou ta madanm li oubyen mennaj li. Manman krèy ki avè l la, se manman krèy k ap okipe l wi. Se manman krèy k ap pran swen l, li menm ak tout fanmi l. Alò, kòm yo di l gen ti bagay, m pa konn poukisa manman krèy ap okipe l, antouka. Se sa m te vle di Lova. Ti dam nan pa bay manti. Misye se yon visye l ye vre. Jameson aka D-Perfect. M pa t ko konnen si se li ki te D-Perfect lan. M te konnen Jameson nan. Men lè m vin wè se li menm ki D-Perfect lan, m di oh! E pa li menm ki D-Perfect lan? Epi kounye a se avèk manman krèy li vin ye. Manman krèy pa wont, ou kite mari w, lè fini se ti minè sa w al pran. Epi poukisa manman krèy ap peye l la? Pou bave? Pou l bave nan dèyè li, paske yo di m li pa gen anyen devan l. Antouka, pitit, m p ap pran tout kiyè zen an pou kont mwen, ban m kite rès la pou yon lòt moun. Ale non madanm pou m pa gate zen an nan men m la. Woo! Kiyè la. Pa gen pwoblèm. Lova, gen bagay manzè poko di. Gen kisa? Gen bagay li poko di, dosye Sendomeng nan poko pale. Wi, dam nan poko pale. Ban m di nou, talè cheri. M pa gen pwoblèm pou yon moun rele pou fè kòmantè, kòmantè pa w la pase. Premyeman, m pa vle moun voye monte, youn. Dezyèmman, ou pa ka ap di tout moun ki rele la se yon pakèt bann pinèz. Paske moun k ap rele la yo, se yon seri de fanatik show a, yon seri de moun ki regilye, yon seri de Flow Nation, yon seri de Neglois, yon seri de Shell Squad, Lova Lover, se konsa l ye. Depi se yon zen ki pa an favè kan sa, ou gentan konnen kan ap rele, nòmalman yo pral pale de lòt bò a. Men si w ap rele omwen, omwen, ou ka sivilize pou fè opinyon w pase. Men ou pa ka ap voye monte. M ap fèmen sou ou paske m p ap kite w vin derespekte ankenn moun ki nan zòn nan la a. Pa gen kaka konsa. Ou mèt pale cheri. Lova, misye te gon baz San Isidro Sendomeng. M ta renmen manmzèl monte pou l pale. Manmzèl, li pa konnen kiyès ki D-Perfect la. Misye te pwostitiye, li te Sendomeng. On blan ka debake la. Bon, se pa voye monte, m ta renmen se youn nan medam yo ki monte, epi nan gen an pral boum. Men, sof ke m pa konnen. Abòne avèk chanèl Minerve Actualité pou ou ka konnen tout koze ki ap dewoule sou entènèt la. Misye, ou ka gon blan ki debake la, yo vin tcheke misye, epi l al pran blan an. Misye konn al fè semèn Punta Cana avèk blan wi. L al fè semèn Punta Cana avèk blan? Wi. Kijan blan an? Blan fanm oubyen blan gason? Ni fanm ni gason. Gen yon lè misye t al nan yon otèl Punta Cana, nan bwè fimen, misye te gen yon malèz. Apre sa e lopital blan, bon gon blan ki te mande misye marye tout bagay. Men lè w di blan an fò w presize cheri. Lè yo t ap voye monte sou Patricia, lè yo wè Patricia sòti pou kò nan yon seri de bagay, yo te kanpe. Men Patricia te gen moun ki te rele l, ki te ba l tout dosye yo. Lè Patricia te ap ensiste a, yo pa konnen sa l te gen nan men l. Patricia gen bon dosye yo nan men l. Lova, e pa ti koze non, Lova. W a tande, kite yo bat bouda yo, w a tande. Sa vle di blòdè a te Sendomeng ap koupe a blan? Wi. Pou kòb? Wi. Mèsi Seyès, mèsi anpil, mèsi anpil cheri. Se sa Lova, w ap konnen. Bye bye cheri. Pa gen pwoblèm. Wi, bonswa. Wi, pou koze D-Perfect la, bon ou wè son timoun, podyab, gade ala bagay lè granmoun pa fè wòl yo. Kounya li nan mitan, li nan mit, li tankou, li tankou yon sandwich nan mitan 2 ex timoun. Ba yo anpil madanm. Kounya Lova, bon ti, D-Perfect son ti pitit ki renmen ti tenis li. Ou kwè toutan l ap fè ti show off pou ti tenis, li renmen ti tenis. E l on nèg ki gen chans wi, l toujou jwenn fanm ap babysit li. Wè ti pitit la, pitit la poko fin grandi, e tou nòmal pou l pa gen gwo, pou l gen ti zozo. On timoun timoun nan ye Lova, l poko, tout bagay nan kò l poko fin devlope. Madanm. Ou konprann? Epi w tande li nan Sendomeng, kounye a men lòt la rele l di w li konn nan Sendomeng ap kouche ak blan. Enben se pwostitiye, nan pwostitisyon, se sa yo di. Lova, ebyen li byen tonbe. Lova li byen tonbe paske la li byen tonbe la aktyèlman paske la l tonbe nan yon manman krèy. Sa vle di krèy nèt ale pwen kòm. Ta e sa dam nan rele l di misye e nan pwostitisyon wi dam nan vle di. Enben se sa m di w, kounye a sa vle di depi l al tonbe nan yon manman krèy. Sa vle di krèy nèt ale pwen kòm wi. Lova, bon, madanm nan pa t bezwen di nou koze ti bagay bag la non, nou te deja konn sa, n gran timoun nou travèse lari pou kò nou. Nou te deja wè bag la monte avyon ansanm avèk mèt li. Ou konprann? Epi Lova, sa vle di ti bekàn nan, ti bekàn, sa vle di, si m swiv Betty byen, menm ti bekàn nan tou, e swadizan D-Perfect te voye a, se madanm nan kache ti bekàn nan bay pitit li, men li vle fè D-Perfect parèt bèl. Oh D-Perfect, ou voye sa pou pitit, oh D-Perfect. Sa vle di, oh, men m konprann li. Kounye a, Yves menm podyab, Yves, Lova, Yves kouche la podyab, l ap di, mezanmi gade kote, gade kote madanm nan al fouye tèt li. Adye, epi li t ap fè m wè, epi l ap fouye tèt li nan fènwa pi rèd. Tout fristrasyon Gazzy 33 genyen an, se pa anyen l genyen, se twòp bil wi ki nan bounda l Lova. Twòp li gen fristrasyon paske imajine w pou D-Perfect ap bay bil konsa, ou ta mande anraje vre e w pa vann, ou p ap vann krèm nan souvan nan men w. Ou pa konprann? E bil yo wo, fò w degaje w a D-Perfect. Lova pral yo anpil, m ale. Pa gen pwoblèm. Alo, bonswa. Bonsoir. Kesyon pa m nan Lova, kòman Betty fè konnen ke se avè l li ap pale? Li di ex, men li pa di ki ex. Èske w konprann sa m di w lan? Non, men depi l di ex, men li pa di ki ex. Depi l di ex, se pa retire youn ladann, tout moun ladann. Non, m poko tande vwa m, fò m tande vwa m. M poko tande m dan lè, m ap tann lè m dan lè pou m pale. Ou pale, ou ap pale, nou tande w, nou tande w. Ou poko tande w paske w ap tande la. Kesyon pa m. Non, nou tande w, tout moun tande w. Mwen di w ke. Ok. Kesyon pa m, li di ex, men li pa di ki ex, mezanmi. Men cheri, si l pa retire l, met tout moun, depi l pa retire l. Ou dakò? Non, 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 non. Li di ex. Betty pa bezwen vin pale pou l ap joure. Paske li pa nonmen non l. Èske ex yo vin pale? Li di ex. Men nou pa konn ak kiyès l ap pale. M pa wè pou ki rezon, non, non. Ok, sa pa yon pwoblèm. Sa vle di ou pa dakò a Betty chérie? Non, non, li gen dwa pale avèk youn espesyalman. Nou pa konn kiyès. Men si l di ex, si l di ex, li pa di Betty, li pa gen dwa pale. Depi l pa site non moun. Ok, pa yon pwoblèm, se opinyon. Èske ou dakò a opinyon pa m nan? Paske depi l pa site non, depi l pa site non, pa gen moun ki sipoze vin pale, vin joure l. Li di ex, men li pa di kiyès. Opinyon konte, mèsi. Bon, mwen menm, si m, bon, ok, bon, mwen menm, mwen te avè l, li di ex, m pa gen anyen m di non, li se mennaj mwen l te ye wi, li di ex, m pa gen pwoblèm avèk sa. Epi li pa nonmen non m. Ok, Se mennaj mwen l te ye tou wi, li di ex, sa pa ebranle m. Paske l pa nonmen non m, m pa gen rezon pou m vin joure l. Li di, èske ou konprann sa m di an? M konprann sa w di an. M pa dakò avèk Betty paske m te mennaj li tou, m te avè l tou, li di ex. Bon, kite m mele m, li di ex, li pa site non. Ou se yon ex D-Perfect? Yes, m se yon ex D-Perfect. Sa vle di ou pa mouye poutèt sa l di an. M pa ka mouye, l pa nonmen non m. Èske l te site non m? Si l site non m, m ap sa se w ap pale avè m, men l pa site non m, e mennaj mwen l te ye. Ok, pa gen pwoblèm. Pandan ke m konprann sa w vle di an, men pandan. Please, ba l yon chans. Ok, ban m di w. Silvouplè, paske m te mennaj li, li di ex m pa gen pwoblèm. Pou sa moun ki mouye yo se jalouzi y ap fè. Bon mwen m pa gen pwoblèm avèk sa. Ok, ban m di w, ban m poze yon kesyon. M te renmen avè l anvan Betty. Ban m poze yon kesyon, ban m poze yon kesyon. Wi. E pandan l te ex ou an, kijan relasyon, èske nou toujou pale? Èske nou toujou pale sou WhatsApp oubyen e nou toujou gen ti alo alo? Nou pa pale ankò, nou pa pale ankò, konprann? Nou pa pale ankò. Wi. Ok, nou pa pale ankò men malgre l di ex, lè l panse a ex, l anvi tchipe w pa. Malgre l di ex, m pa gen li pa nonmen non m. Si l te site non m la, m t ap fè moun pou li. Ok. Ok, mèsi a ou, mèsi, mèsi. Ok. M pran opinyon w, m aksepte avè l. Abòne avèk chanèl Minerve Actualité pou ou ka konnen tout koze ki ap dewoule sou entènèt la.